Yon blofè, yon blofèz. Lè m fin bat 3 ke laponyèt la, m fèb! M pran moto, m al lakay mwen. Nan pita, manman an rele m. Li kòmanse ap ban m pawòl. M pa di l anyen. Apre 2 jou, m envite l nan restoran. M al tande nan restoran an. M chita m poze m. Gade m gade m wè l ap debake avèk yon zanmi l. M pa di l anyen. Sanble e besti li. Li chita, m fè kòmand. Besti a w ap ale pa w. Li menm ankò se papa li. M pa di anyen. Pou kantite kòb yo pran an, m pran tou. M ap manje. N ap manje, n ap pale. Epi, lè m fin manje, m gade anwo, m gade anba, m di cheri m ap vini. M pral nan twalèt la, m pral fè yon ti bezwen. Aprè w fè m bat 3 ke laponyèt, ebyen jodi a la, degaje w peye kòb la. Avè mwen gon kò pa bon ki pran m, mwen se kèk grenn diri m manje ki deranje m. M met rad sou mwen m al lopital. Rive m rive lopital la, yo ban m yon lis medikaman. Fwa la li se lè nèg pa pa m ap fè l fich. Apre sa doktè a di m, daprè maladi m fè a, fò m pa manje ni mayi, ni diri, ni pitimi, ni lam, ni bannann, ni patat. Se ti bagay de liks pou m manje, ti chiko, ti bobo, ti pòm, ti ji pou m bwè. M gad doktè a byen, m di, Dòk, ou pa fouti di m ou pa fout malfektè. M gen lenpresyon ou fè plizyè kout espedisyon nan bouda m. Ou tann plizyè kout poud pou mwen pou tiye m. Ou wè ou pa ka pran m. Kounye a w ap chèche yon fason pou tiye m. Non, c'est impossible. M pa ka ap viv Ayiti pou di m pa manje ni mayi, ni diri, ni pitimi, ni lam, ni patat, ni bannann. Jan patat a sòs gou. Dòk, ou mechan. Dòk, kou sa p ap pase non.